touye tèt mwen oubyen m viv. M pa kapab ankò. Peyi strès menn. Peyi tout sa w fè kont ou. Ou travay, ou ka travay, ou pa jwenn travay nan manje. Sa m touye tèt mwen oubyen m viv frè m? Kòman w konprann? Ki sans sa genyen? Se sa pa gen mesye. Touye tèt mwen. Monchè, bagay la pa ka konsa. N ap tiye tèt nou menm. Bon. Mwen jodi a m pap ba w manti se dènye testaman m pou m touye tèt mwen. Dènye testaman m pou m touye tèt mwen. Di dènye pawòl ou a non. Mwen dènye pawòl mwen m pral di avan m touye tèt mwen. M pa ka viv ankò menn. M pa ka viv ankò non menn. Nan kisa m pral viv? Sèl sa e ti sè m nan m ap regrèt. Bon ti sè m tèlman renmen men m ap oblije touye tèt mwen, m ap regrèt li. M ap regrèt ti kabrit mwen tou. Ti bèf mwen menm se pa pale. Jan ti bèf sa m renmen l. M gon pè toutrèl tou m ap regrèt li. M pral touye tèt mwen, peyi m pa ofri m anyen. Imajine w gade granmoun ke m ye. Si yon moun pa ban m yon ti kal manje, m pap manje. Pa gen sekirite. M t al nan peyi m, pa gen wout. Pa gen wout anwo, pa gen wout anba, pa gen wout nan mitan ditou. Tout. Ann tiye tèt nou wi. Ann tiye tèt nou. Ban m wè. Bondye, m pral fè yon krim, m pral fè yon peche. M ap touye tèt mwen. Men Senyè m ap mande w pou sove nanm mwen lòske nanm mwen va rive nan paradi a sove m papa. W ap touye tèt ou tou? Wi, wi, m ap touye tèt mwen wi. Jan tèt ou ye a la, ou deja mouri ou menm. Hein? M ap touye tèt mwen tou wi, Jènjan. M ap touye tèt mwen tou wi. M ap touye tèt mwen. Èske w prè pou touye tèt ou? M prè, m prè. Ebyen ban m kòmanse touye w. Ban m touye w anvan. M ap touye w avan. Ban m touye w anvan. Ban m touye w anvan.